Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a mwen pase pataje yon nouvo videyo ansanm avèk nou. E nan menm videyo sa a map pwofite pale nou enpe de yon maladi ke nou souvan neglije e ki kapab devlope ot maladi trè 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 grav. Maladi sa ke mwen pral pale nou de li a, li rele polip. Polip la, kisa li ye? Se yon seri de tisi anòmal ki grandi nan kèk pati nan kò nou. Pa egzanp, yo kapab grandi nan nen nou, yo kapab grandi nan trip nou tou, pou m site sa yo sèlman. Anpil fwa genyen ladan yo ki pa prezante sentom, men konsa tou genyen ki konn prezante sentom, sitou sa ki konn leve nan trip la. Kèk sentom ou kapab remake, ou kapab wè san nan sèl ou lè ou fè sèl, ou kapab santi kèk doulè nan vant ou epi ou kapab gen dyare, eksetera. E si ou menm ou fè neglijans ou pa trete l, sa kapab vin devlope de maladi ekstrèmeman danjrez pi devan, tankou kansè, eksetera. Ebyen nan videyo sa a mwen vin pataje ansanm avèk nou yon ti remèd natirèl ki kapab ede nou avèk sa. Pou preparasyon resèt sa, si nou t ap swiv imaj yo ansanm avèk mwen, n ap bezwen mandarin oubyen zoranj, n ap prije li epi n ap pran ji a. Sa ke nou ap gade la li menm li se curcuma, nou souvan fwa rele li safran an Ayiti. Nou ap ajoute yon kiyè a kafe nan ji zoranj nou an. Epi nou ap bezwen tou yon ti mòso jenjanm epi nou pral graje li oubyen rape li epi nou ap ajoute li tou nan ji zoranj nou an epi nou pral brase yo ansanm epi aprè sa nou pral koule li. Yon lòt fason ou kapab fè li tou, ou kapab blende ji zoranj lan ansanm avèk jenjanm lan epi aprè sa ou koule li. Remèd sa a, fason ke ou kapab pran l, ou kapab pran li le maten avan ou manje, ou kapab bwè yon vè. Konsa kèlkeswa anòmali ou ta genyen k ap devlope nan trip ou, sa kapab ede ou pou netwaye trip la pou kenbe ou an sante. E pa bliye ke mwen di nou se yon maladi ki trè silansyez ou kapab genyen li ap devlope ou pa janm konnen. Donk li enpòtan pou fè de prevansyon. Li enpòtan anpil pou nou rete atantif e toujou siveye kèk ti alèt kò nou souvan ba nou. Sa ap ede nou pou nou kapab reyaji a tan epi pou nou pa fè yon seri de neglijans. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.